Mezanmi, kòman nou ye? Kòman nou ye? E byenvini sou chanèl pa nou an ki se TG Prods. Jodi an nou kontan pote yon ti teknik pou ou menm ki ase vrèman vrèman enpòtan pou kapab konn kòman ou kapab chaje telefòn ou nan yon mwayen ki vrèman vrèman fasil, ke ou pap bezwen ni tann kouran EDH, ni tann pou al nan peye 3 dola, 20 goud, 25 goud pou kapab chaje telefòn ou. Il sifi ke ou itilize ti teknik sa e m rete kwè l ap vrèman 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 bon pou ou antanke yon moun ki lakay ou. Pou chaje telefòn lakay ou, sa w ap gen bezwen, w ap bezwen yon ti bagay ki rele laytè. E jan w kapab wè sa la, li rele laytè, w ap bezwen li. Gen laytè ki se 2.1, ok, 2.1 anpè, gen ki se 1, 0 anpè. Se konsa toujou ye, gen yon kapab jwenn 3 anpè, men jis se konsa w ap toujou jwenn li. W ap bezwen yon batri, ok, yon batri omwen 12 vòl, ok, 12 vòl epi 7.0 anpè è, ok. Yon ti batri konsa w ap bezwen 12 vòl, epi w ap bezwen sa ki rele li menm yon pano solè, ok, yon pano solè, jan ke nou ap gade l la la. Depi w gen sa lakay ou, ou ap chaje telefòn ou chak jou san ke ou p ap bezwen ale peye pou bay chaje telefòn ou. Ti pano solè w ap gen bezwen an, men fòk li yon afè 12 vòl oubyen 15 vòl. Ou kapab wè pa m nan li menm li se 15 vòl, ok, paske batri a li menm li se 12 vòl, ok. Batri m nan fenk sot nan solèy la, w ap wè l vrèman cho, paske m sot chaje batri m, m gentan sot chaje telefòn mwen. Depi lè m fin dekouvri ti teknik sa, m pa janm nan peye pou yo chaje telefòn pou mwen, ok. Lè w gen batri sa, l ap gen yon plis, l ap genyen mwens, de menm osi nan pano solè la, w ap jwenn plis, w ap jwenn mwens ladan li, ok. Men yo la, men mwens nan agoch, men plis lan li menm ni adwat. Nan pano solè lan, ok, w ap konekte plis nan plis epi mwens nan mwens pou kapab chaje batri a. Nan men sa k rele laytè a, li menm li gon plis, li gon mwens. Le pli souvan nou konn abitye itilize laytè e nan pou bagay ki gen machin oubyen ki gen moto yo, m konn wè ti mesye moto yo itilize l. Enben lè w ap itilize l nan batri a tou, laytè a gen yon plis, li gen yon mwens. Kisa ki plis nan laytè a? Laytè a se sa ki vin plis, se sa ki plis nan laytè a. Ti tèt won sa. Enben sou kote an la, se li menm ki mwens lan. Ok? Dèke ou vin konn plis ou konn mwens, dèke konsa w ap kapab konekte l. Youn nan bagay ki vrèman danje nan laytè a, piga w kite ni plis la avèk mwens lan konekte pandan ke yo nan batri. Depi l konekte, l ap brile nan menm moman, dakò? Pa janm bat dezyèmman pou konekte plis nan mwens nan laytè a. Tankou m di w sa se plis, pa janm bliye sa se plis, sa li menm li se mwens. Pa janm bat lè w ap konekte l nan batri a pou konekte plis nan mwens oubyen mwens nan plis. Depi w konekte l, li tou brile laytè a, paske laytè a pa gen kapasite pou l jere fòs sa pou kèlke tan. Se pou l'une des raisons, sanzatann ou kapab pèdi laytè a. E laytè a vann vrèman chè aktyèlman la, l nan 150 goud nan moman ke nou fè videyo a la ki se 8 mas la, la 8 mas 2021 an, lè m te fenk achte l li se 150 goud. Se ke apre kèlke tan l kapab moute. Ok, pa bliye jan ke m di w lan la, sa se plis, sa se mwens, pa janm konekte ni plis nan, pa konekte plis nan mwens, pa konekte mwens nan plis, konekte tout bagay yo nòmalman. Pa bliye yon ti pano solè 12 oubyen 15 vòl pou kapab bay batri an chaj, pa achte l pi piti, paske pou l kapab rale solèy pou bay batri an chaj. Epi yon batri 12 vòl, epi depi w gen sa lakay ou, p ap janm nan peye kouran EDH, ou p ap janm nan bay, nan tann EDH bay kouran, pou al nan peye 15 goud. Li chaje, li chaje rapid, ok, li chaje rapid. Il sifi ke solèy la li nòmal, epi batri w gen chaj, l ap chaje l byen byen rapid, ou p ap pèdi tan, menm jan w kapab chaje l nan kouran, menm kapasite l gen nan kouran, se menm kapasite sa l ap genyen tou nan ti pano solèy la avèk ti batri an. Men nou rete la ansanm avèk ou, se te TG Prods, se ti teknik sa ke nou te chwazi pote pou ou, nou pa fè piblisite pou konpayi sa li menm, men nou jis chwazi chaje yon batri. Depi batri an e 12 vòl li ye, ou kapab use li. Il sifi ke se 12 vòl, w ap kapab use batri sa nòmalman, laytè a, epi pano solèy a nòmalman. Nou te kontan pou nou te kapab pataje ti videyo sa ansanm avèk ou. Si w ta tande yon ti bwi, se paske se deyò lakay nou n ap fè ti videyo a. E se yon plezi, se yon kontantman, e pou nou te kapab pataje ti videyo sa ansanm avèk ou. Tchaw, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo, yon lòt ti teknik ke n ap pataje ansanm avèk ou. Tchaw, TG Prod.